Bonsoir, se Blondedy Ferdinand. Nou rezime tout livrezon avèk tout order ki te plase nan Blondedy Ferdinand Shop apati de jodi an. Nou te kanpe sou shipping nan, paske nou t ap tann rezilta nou. Tout bagay vini, tout bagay trè byen. So, n ap fè tout customer nou konnen ke n ap rezime tout livrezon apati d'aujourd'hui. E ou kapab toujou pase sou sit lan ki se www.blondediferdinandshop.com pou kapab kontinye plase kòmand ou, paske tout pwodui Blonde Light yo nan espesyal. Lè w achte yon set, w ap jwenn yon lòt set gratis ti cheri. E krèm vizaj la nan espesyal, lè w achte yon krèm vizaj, w ap jwenn yon lòt krèm vizaj gratis. E nou gen yon pakèt lòt pwodui sou sit lan ki nan espesyal, lè w achte yon, w ap jwenn yon lòt gratis. Nou konnen deja website lan se www.blondediferdinandshop.com. E pwodui nou yo se pwodui Blonde Light. Ou menm ki ta bezwen rafine po w, ki ta bezwen retire tach sou po w, ou menm ki gen pwoblèm ti kakann dwèt ou nwa, yo pa menm koulè avèk men w, yo yon koulè diferan. Ou menm ki gen pwoblèm jenou w tou nwa, ou konprann sa m di w la, ou gen pwoblèm jenou w nwa, pye w nwa, zòtèy ou nwa, kèlkeswa pwoblèm ke ou ta genyen an, Blonde Light kapab ede w. Ok, zòrèy ou nwa, tou zye w tou nwa, kèlkeswa pwoblèm nan, ou gen rid nan vizaj ou, ti pli yo kòmanse parèt anpil bò zye w, bò bouch ou, kèlkeswa pwoblèm ke ou ta gen, ou gen pwoblèm lota, akne, bouton, tach, ou gen mak pitit sou kò w, kèlkeswa la sitiyasyon, kèlkeswa pwoblèm ke po w ta genyen, Blonde Light se krèm pa w lan. Blonde Light bon pou tout sòt de po. Ou menm ki se yon moun ki nwa fonse, ou gon bèl ti po nwa, men ou ta renmen anbeli l, ou ta benyen fè l rafine, ou ta bezwen fè l vin pli, ou konprann, pli swa, pli bèl ke jan ke li bèl lan. Pa bliye gen moun ki gen koulè yo, solèy la maspinen l, li mache sou koulè w. Solèy la fè koulè a vin parèt abime, li fè koulè a pa parèt rafine. Ou ta renmen gen koulè w back, ou ta renmen po w vin tounen po w nòmal jan ke li te ye a. Pandan w nan quarantine nan la, se meyè fason. Paske w pa ekspoze, ou pa sot deyò pou w wè pouvwa Blonde Light. Blonde Light kapab ede w. Pandan w chita lakay ou la, w ap fè lanmou, w ap fè ti bo. M swete ke nan moman sa ou lakay ou avèk moun ke w renmen an, moun ki gen kè w lan, moun ke w ta vle avèk li an. Paske m konnen si se pa moun sa k avè w l ap di pou ou anpil. M swete ke se moun sa ki avèk ou nan moman sa. E m swete ke se moun sa k pral pase Blonde Light nan do w, nan janm ou, nan mitan, nan kwis ou yo la. M swete se moun sa k pral pase Blonde Light pou ou desann nan tout pye w, pase nan bra w pou ou, nan kou w. M swete sa pou ou. Website la se blondediferdinandshop.com. Pa bliye, ret fèmen anndan lakay ou, lave men w, pran swen tèt ou, manje, dòmi. Fè tout bagay ki fè kè w plezi. Se te Blondedy Ferdinand, m ap fè menm bagay avè w. So, m ap tann nou e dè demen si Dye ve, n ap kòmanse resevwa tracking number nou, tracking number ki se nimewo de livrezon an nan email adrès nou, pou ke nou kapab resevwa package. Mèsi a tout moun ki te kontinye ap plase kòmand yo, ki te fè nou konfyans. Mèsi a tout mesaj de rekonfò, tout mesaj de sipò, mesaj damou. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou lanmou nou an retou. Bizou.